Eben, nou genyen Pap Franswa, ki byen si se premye pap sid-ameriken, misye se yon Ajanten li ye, ki eli nan syèj de Pyè depi mas 2013. Se vre gen de bagay ki di sou misye, etsetera, etsetera, bon, ou konnen. La pèfeksyon pa egziste sou tè sa. Sitou, kesyon skandal, vyolans seksyèl, etsetera, nan klèje a. Te gen bagay sa t ap di sou li, nou sonje, nan jèn aj li, tout bagay. Se sa t fè gen moun ki te wè misye kòm yon refòmatè odasye, laksist, nan defans tradisyon par lèzot. Donk, kòm youn nan moun ki t ap afwonte skandal vyolans seksyèl sa yo nan klèje a. Donk, misye mouri byen bonè maten an ke nouvèl la pataje. Misye te gen 88 lane e se sa Vatikan anonse. E Pap Franswa. Alò tout non misye se Jorge Mario oubyen Jorge oubyen Jorge, Georges. An franse Mario Bergoglio. Enben, yo te plis konnen nan non Pap Franswa. Misye mouri maten an, li te 7 è 35 konsa, a laj de 88 an, 88 lane, e se sa Vatikan te anonse. Donk, misye se premye pap latino-ameriken ki ta pral bouskile lè katolik otan ke li ta pral sedwi odela de lòt sila yo ki te la, defansè ensalab la dè pov, dè migran. Misye toujou ap voye mesaj tou pou Ayiti. Li ap mande lapè pou Ayiti. Misye toujou ap defann moun ki pi pòv yo, migran yo, planèt la ki sakaje. Misye toujou ap chèche gen antant ki genyen nan mitan relijyon yo. Donk, se sa. Paske menm si gen bagay, bon, se lavi, toujou gen bagay negatif ke yo kritike moun, men gen anpil lòt pati pozitif tou, souvan yo pa twò pale. Ok? Donk, misye ale kite nou. M panse ke gen anpil bagay ki pral fèt o nivo legliz katolik. E pou lenstan, kòm tradisyonèlman, gen yon fon, gen yon jan yo fonksyone nan zafè sa a. Pa egzanp, m t ap gade Chichi ki te pataje yon ti tèks sou Facebook, kote ke yo t ap eksplike jisteman kòman pwosesis la jeneralman ye, lòske gen yon pap ki mouri, kisa ki previ nan kòd dwa kanonik lan. Donk, lòske gen yon pap ki mouri, gen plizyè evènman ki rive nan moman an, ki pral deklannche o nivo Vatikan, men kèk etap, oubyen sa yo rele grann etap yo, konsta ofisyèl desè a, kiyès ki gen dwa konstate sa, se sa yo rele Camerlingue oubyen chanbelan, ki son kardinal spesyalman ki chaje de l'administration du Vatican, enben, ki la jisteman, ki pral konstate ofisyèlman lanmò pap la. E tradisyonèlman, li parèt, li rele pap la nan non l, nan non de batèm ni, a plizyè fwa, li rele l pou l verifye desè l. Si e konsa yo verifye moun mouri, monchè. E pa sa Mikey di m. Mikey di m se gon kote li mete men w, li mete men w. Gen kote w mete men an Mikey pou yo verifye èske w gen souf. Oubyen gon jan yo manyen w nan yon pati sou pwatrin ou. E pa sa Mike. Eben, ou pa fin montre m leson an byen pou yo wè èske w gen vi. Eben, tradisyonèlman, wi, genyen yon moun ki ofisyèlman chaje nan administrasyon Vatikan an, ki pral rele pap la plizyè fwa pa non de batèm ni, pou yo verifye ke moun nan li mouri, pap la ale. Epi, yo dezyèm bagay ke yo pral fè, yo pral detwi anneau du pécheur la. Donk, anneau pécheur la, se senbòl otorite pap la. Wè, se senbòl otorite pap lan, eben, ki detwi an prezans plizyè kardino pou anpeche tout falsifikasyon de dokiman. Gwo bagay wi, se gwo koze lè w rive pap, e pa ti bagay piti. Hein, e pa ti bagay piti. E pa ti bagay piti non. Wi, epi kisa yo fè ankò? Gen yon peryòd de sa yo rele sèd vakant, oubyen sede vacante, ki siyifi syèj vakan. Pandan peryòd sa a, donk, chanbelan oubyen kamèleng lan ki pral dirije afè kourant, enben, okenn desizyon enpòtant oubyen chanjman majè pa kapab pran pandan peryòd sa a. Donk, kardinal yo nan mond la, nou gen yon kardinal tou wi, yo konvoke a Wòm, kidonk kardinal Chibilangwa pral a Wòm la. Yeah, nou gen yon Ayisyen kardinal, ou kwè l pa ka vin pap? Enben, n pa konnen! Nou gen yon kardinal ki la. Se kardinal Chibly Langlois. Se Ayisyen misye ye. Misye, m kwè misye nèg nan Nip. Oubyen nan Nip li ye. Yeah, kardinal Chibly Langlois. Sa di tout kardinal yo nan mond antye yo konvoke a Wòm. Se pa de moun ki pral gen a Wòm la an Itali. Ok. Donk fineray pap lan kòman sa fèt? Yo jeneralman pran antre katriyèm oubyen sizyèm jou apre lanmò li nan bazilik Sen Pyè. Donk kò a li ekspoze pou pèmèt fidèl yo rann li omaj. Sa di yo pral ekspoze kò la nan bazilik Sen Pyè antre katriyèm epi le sizyèm jou apre l fin mouri. Donk kò a pral ekspoze pou pèmèt ke fidèl yo rann li yon dènye omaj. Epi senkyèmman, se sa yo rele konklav. Donk pral gen 15 a 20 jou apre lanmò pap lan, enben pral genyen jisteman yon sòt de konklav ki òganize pou kapab eli yon nouvo pap. Sa vle di pral gen yon sòt de reyinyon mondyal kote ke otorite kadinal yo pral reyini la. Donk sèlman kardino de mwen de 80 zan kapab vote. Oh, sa di depi w gen mwens ke 80 zan. Ki laj kadinal Langlois gen la? Hein, kadinal Chibly Langlois. Oh, granmèt li di m sa e moun Jakmèl. Ebyen nan sidès la, moun Jakmèl li ye. Se Okay li ye. Ebyen n ap bon pakèt fo kote la. Ebyen de tout fason, kadinal ayisyen, ayisyen li ye. Tande non. Wi, nan pral gen konklav, senkyèmman, 15 a 20 jou apre desè pap lan, ebyen konklav la se li pral òganize pou eli yon nouvo pap. Ebyen sèlman lè kardino, a di moun ki gen mwen de 80 zan ki kapab vote. Eleksyon sa ap fèt a ui klo nan chapèl Sixtine, donk sa di moun pap, se pa devan moun yo ap fè li. Pral gen sa yo rele fumée noire. Donk fumée noire la, donk pa gen pap ki eli. Pral gen sa yo rele fumée blanche. Anpil koze t gen. Fò n aprann koze yo. Sa anpil bagay gen sou latè wi papa. Fumée noire, donk pa gen pap ki eli. Donk fumée blanche, gen yon pap ki byen sur eli. Enben, selon sa ki soti nan Kòd de dwa kakonik, donk kanon 335, konstitisyon apostolik inivèsèl, etsetera, etsetera. Ok? Enben, sa ki pwomilge pa Pap Jean Paul ii depi 22 fevriye 1996. Mèsi Chichi, wè, m t ap gade sa, se te enpòtan, m te di fò m pataje l ak piblik lan, paske se sa, se yon pap ki mouri. Yon pap, pa yon jwèt, se yon gwo, gwo bagay sa ye, pou n konnen kisa bagay lan ye jisteman, jisteman. Merci à vous, paske n te dwe, enben, ale nan enfòmasyon sa. E jan m te di nou, wi, gen Serge Allan Jolicoeur, misye se nouvo direktè depatmantal di Sid polis la, li ranplase nan plas nan Daniel Compère, ki li menm transfere nan DCPA. Enben, se sa jisteman. Wi, enfòmasyon te pataje. Wi, m wè Passion Info Plus raple sa Lionel Lazarre di. Enben, enfòmasyon pataje lontan, lontan. Dayè, nou te gen, e paske yon pwoblèm entènèt ki fè m pa gentan ba nou imaj enstalasyon an, nou te la, nou te la. Ok? E fò m raple ke yo chanje Daniel Compère, ki nan Sid yon bon ti tan, se aprè lèt ke l te adrese ak direksyon jeneral la pou te di gen 33 nèg. Daniel, ou pa serye, monchè. Ebyen, fò Daniel ta bay 33 nèg sa, li di gen 33 nèg la ki nan yon zòn nan sou Nip oubyen sou Sid la, kòmsi k ap planifye yon pote boure. Enben, Daniel, monchè, m pa konnen. Ok. Ban m kite sa. M soti Vatikan. Ban mwen ale nan Kenskòf. Bagay yo tris lasosyete. Adrese manda sa, s on manda damne. Yo rive arete misye. Kite m raple la nèg BSAP yo ke la police est l'auxiliaire de la justice. Donk si gon manda damne, gen yon jij ki remèt manda ak lapolis pou lapolis arete yon endividi ke yo akize misye de tentative d'assassinat et association de malfaiteurs. Kisa lapolis fè ki mechan? Anyen ditou. Men manda al devan m nan la. Manda a fèt 9 avril 2025. Ok. Kounye a, si yo arete nèg la, nou menm kòm ajan BSAP, premye sa n ap fè, se al mande dè eksplikasyon pou n konnen kisa bagay lan ye. Se pa ka monte an gwo ponyèt etc kòm kwa n ale m tande nèg yo e pa 2 kout bal nèg yo tire sou komisarya wanament la panik total etc nèg yo se vrè nèg yo akize yon sèten Junior ki son polisye yo di se misye ki ta deklannche bagay lan paske misye t an sivil lè ajan bsap yo al nan komisarya epi misye pral pa la swit non sèlman te kòmanse pale a nèg yo vèbalman obsève yo, e answit misye ta al tire sou nèg yo. Èske se vre dayè, m pa konn nèg on grenn, pat menm gen polisye nan komisarya. Se petèt 2 grenn ki te la, lè aksyon an. M pa kwè jisteman, kòm kwa nèg yo ta fè on bagay konsa, ok. M pa kwè nèg yo ta fè on bagay konsa, kòm kwa, oubyen Junior ta fè on bagay konsa, misye ta si fou, pou li menm sèl ta annik al tire sou on ekip nèg. Bon, se sa yo bay kòm vèsyon. E an reyaksyon, gen lòt, ta sanble gen lòt ajan ki te vin blese, etsetera, gen anpil bagay. Jiskaske se delege depatmantal lan, Dionel, ki te oblije foure bouch nan bagay lan, pou mete w la, pou di nèg yo, eben, mesye, nou se des entités ki itil peyi an, donk ann pa rantre nan lojik sa a. Paske delege depatmantal la, selon sa m aprann, Dionel, misye te oblije di ke, eben li menm antanke delege depatmantal, donk li pa ka al fè enjonksyon ak tout moun oubyen enstitisyon ki estime kòmsi dwa yo vyole pou yo pran avoka pou defann yo. Se sa bagay lan ye. Men li pa ka al poze obstak ak lajistis paske se yon manda ke ajan BSAP la te genyen yo pran kont li. Donk si yo rele l tribinal misye pran avoka ke lajistis tranche. Men se pa bal pou l al tire kout bal fè mikalaw. E pa 2 kout bal nèg yo tire m tande. E sa k dwòl nèg yo pa egzanp Polifront se sou fwontyè a li ye se tou prè dominiken. Sa di lè dominiken ap gade jan de konpòteman sa yo m panse ke l pa bon. Paske ki sa k pase? Gen yon veritab pwoblèm Wanament, paske depi lè kanal la, m sonje lapolis te debake, moun yo di, wi, nou pa bezwen lapolis, se BSAP. Paske se BSAP vrèman ki t ap ede yo sou kanal la. Depi lè sa anpil nèg BSAP met nan tè yo, se yo sèlman ki chèf. Se yon gwo pwoblèm, fò n jere sa. Depi lè sa nan tèt ajan BSAP yo, se yo sèlman ki chèf nan depatman. E gen vin gen pwoblèm, e gen anpil nèg nan BSAP la vrèman toujou gen ti plenyen pou yo. E sa k fè mwen m te di, BSAP la ka itil men fòk genyen jisteman yon sòt de pase men ki fèt ladan l, epirasyon. Ki osi valab pou lapolis. M panse ke ke l te FADH, ke l te ajan BSAP, ke l te PNH, mesye fò nou met tèt nou ansanm kòm enstitisyon, kòm fòs legal, paske leta rekonèt BSAP la kanmenm, via ANAP, sètadi fò nou met tèt nou ansanm pou n sove peyi a. Donk sispann kreye bagay sa yo, kreye zen sa yo, n ap pete kout bal pou ryen, lòske nou bezwen bal yo an reyalite, m si ke fò nou ka jwenn yo pou n sèvi a bon esyan. Ok? Donk m swete otorite yo, delege depatmantal, majistra, responsab ki nan depatman an, pale avèk ajan BSAP yo, pale ak polisye yo tou, pou yo kapab jisteman konnen se frè yo ye, yo dwe fonksyone kòm frè, paske si gang yo ap met tèt ansanm, e nou menm? Tande John Bob, kout bal fè mikalaw. Si gang yo ap met tèt ansanm, e nou menm ki se fòs legal, poukisa nou pa met tèt ansanm? M panse ke imaj sa l pa bon. Ok? An nou fini la, paske se enfòmasyon fò m te kanmenm di nou, ba nou yon ti bagay. Men, kontrèman ak sa k ap di sou rezo yo, paske tout moun ap defann yo, men se yon manda ajan Bsap la te gen, e m gen manda nan men m, ke m sot pataje avè nou. Donk se sou baz manda lapolis te arete ajan Bsap la. Ok? Ok, ann rive Vatikan rapid rapid, paske gen yon enfòmasyon ki kanmenm sekwe mond la. Paske lè w di le pape, se gwo bagay. Jan w tande sa, se konsa Theriel Thelus te fèk reyaji sou lanmò Pap Franswa nan Vatikan. Ebyen se yon gwo touryan ki tonbe, sitiyasyon yo se konsa yo ye nan lemond antye, nou konnen nèg sa yo, yo gen anpil gwo pouvwa nan tout lemond antye. Ebyen aprè l fin tonbe la, pral gen yon lòt ki pral ranplase l. M panse se depi 2013 mesye sa la nan Vatikan lap renye. Ebyen lòt enfòmasyon ki tap gaye, ebyen selon atak ki te fèt ant polisye ak Bsap, ebyen se ta yon manda ebyen ki ta rive jwenn yon grenn Bsap, ebyen se konsa tout lòt Bsap yo te reyaji, yo te replike. Ebyen poko gen okenn enfòmasyon ebyen ofisyèl sou 33 nèg Viv Ansanm ki nan Grand Sud peyi a pou fè gran atak pou ta ebyen mete popilasyon Grand Sud la nan pwoblèm. Poko gen okenn lòt son ki sòti, ann swiv tout detay, kijan sa pral ye, èske yo pral twouve nèg sa yo tout bon vre nan Grand Sud la. Babay a la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye like, pataje ou menm ki sou Start TV Info, ebyen nou swete kew byenveni sou platfòm sa.